Mwen di yon gwo bonswa a tout fanatik. Mwen kontan. M vin fè yon ti pale avèk jenès lan jodi an. Se yon plezi pou nou. E nou di w mèsi paske w pral gade videyo nou an. Jodi an la, kisa nou vin pale de li? Nou vin pale de konpleksite. Jenès lan, fò nou etire konpleksite lakay nou. Lè w konplekse li pa bon pou ou e se pi gwo mal ou te kapab fè tèt ou. Pa okipe bote w, pa kwè nan bote w pou ou pa fè yon seri de travay. Sinon demen w ap peye konsekans lan. Paske se pandan w jèn pou kòmanse prepare avni w. Menm kant lè yo fè nou egzile, yo depeyize nou, paske nou pa genyen moun k ap panse pou nou. E jenès lan pa ka pale. Ok jenès lan pa ka pale e yo met yon bagay nan tèt nou se lekòl se lekòl pou nou ale ou al lekòl ou tèmine tout karyè w ou pa kapab jwenn djòb e lè sa kounye a w vin konplekse lè sa w pa wè ou menm ki fin fè tout karyè sa lekòl ou fin depanse tout kòb sa epi pou wè w pral retounen atè ankò trè ba. Li difisil anpil. Nou konn Ayiti deja si w pa gen bon marenn, bon parenn, moun ki anlè deja nan pati wout, ou pa ka ale. Pitit malere yo, paran yo souple, depi timoun yo nan sizyèm, ok, sizyèm ane kèlkonk, yo nan senkyèm, voye yo aprann yon metye, kit pwofesyonèl ou pa, paske metye sa l ap itil li demen. E se sa k fè jounen jodi an la n ap soufri anpil. Lè w te grandi avèk yon metye, avèk lè w vin rive nan segond retwofilo a pral aprann yon metye, se de bagay diferan. Paske mwen menm, m konnen gen de pwofesè ki te konn aprann nou, poze grenn blòk, se pou nèg ki pa t al lekòl. Ok? Bon se de travay oh non nèg sa pa t al lekòl se men ki djòb li t al pran. E domaj se konnen nèg yo pa konnen. Moun Nòdwès mwen yo, Nòdès kòman nou ye chèf lye Fò Libète, nèg wo Nòdès, nèg ba Nòdès, alò lè m pale de wo Nòdès nou konnen l deja se Valyè Karis Monbèk Kwochi ok. Lè m pale de ba Nòdès tou nou konnen l deja se Wanament, Kapoti ok, Tèrye Wouj. Elatriye. Jounen jodi an, si n ap pran ti egzanp de jèn wo Nòdès, paran tiye tèt, fò w fè tout karyè lekòl ou, san w pa aprann yon metye pwofesyonèl. Alò, jan m te di an, se pa sèlman pwofesyonèl. Paske m gen yon pakèt zanmi m la, nèg yo te konn poze grenn blòk, jounen jodi an, Y ap fè travay yo. Y ap travay, y al lekòl. Paran yo vin rive yon lè yo pa ka ede yo ankò. Se kòb y ap travay lan, se li menm ki ede yo fè tout sa yo bezwen fè a. Alò, se jan m sot di w lan, lè w rive nan reto filo, lè sa a l ap twò ta pou ou e w ap vin konplekse, w ap pral wè ou menm, se pa lè sa w ka al nan ti metye sa ankò. E se, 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 e ou gentan prepare pou gwo djòb ke w bezwen. Men domaj, gwo djòb pa fèt pou nou. Li difisil. Jenès lan, ann panse, paran yo, ann nou fè timoun yo aprann yon metye alabaz pou nou ka sove lavi yo, paske se sa k ap pral itil li demen. Paske si w pral met timoun sa lekòl, ou panse demen se li ki pral ede w, w ap fin vann tout sa w te genyen, ou fin fè edikasyon timoun sa, epi demen l fini l vin chita la avè w paske pa gen travay, pa gen anyen pou l fè. Ok? Alò lè n ap gade si n ap pran egzanp, jenès Wo Nòdès, depi yo fin fè filo, kote y ale? Yo lage kò yo yon lòt kote. E lè w ap gade Nòdès, Ki travay Nòdès gen? Mwen kwè sèl Kodevi. Dèfwa lè w al Kodevi tèt ou fè w mal. Jenès la ka travay men yo pa ka jwenn travay. Jenès la gen kapasite, yo gen volonte pou travay. Konprann? Yon sèl pak li genyen Nòdès. Dirijan nou yo, ann panse pou n ede jenès lan. Ok? Karis, An nou panse dirijan nou yo. An nou panse kòman nou ka ede jenès lan pito. Ann sispann divizyon politik sa. Lè nou de al nan eleksyon, si yonn genyen, m ka konprann, eleksyon se kòmsi son jwè, son match foutbòl li ye. Lè yonn eli, ba l akolad lan, ba l respè an. Ann panse pou travay pou komin nan. Kwè bèl bagay lè w te chèf. Epi, paske m konnen gen jounalis k ap prepare sa yo dèfwa. Majistra ki te pase an 1995, an 2002, 2005, 2008, kisa ou te fè? Epi pou w chita, pou w ap tande zèv ke w te fè, kwè bèl bagay. Men lè w te chèf ke w pa fè anyen, ki zèv ke w pral di ou te fè? An nou panse, si n ap pran egzanp de Nòdès, jounen jodi an jenès lan pè pale nan politik, paske depi w pale, yo tiye w, yo detwi lavi w. Men ba jenès la yon ti chans. Depi zye m gen lespri, gon seri de nèg m wè se yo k nan pouvwa, jiskaprezan se nèg yo k ap dirije. Jenès lan la al lekòl, al aprann. Panse yo ta jwenn plas yo, yo pa kapab jwenn plas yo la. Yo pè pale, yo pa ka denonse. Bagay lan di jenès. Mwen menm jiskaprezan, m santi nou nan esklavaj. M pa konnen konbyen moun ki wè sa. Konbyen jèn ki wè sa jounen jodi a. Gad kòman yo depeyize nou. Nou Sendomeng, nou Chili, nou Brezil, nou tout kote. E se jèn gason de 25, 24, 20 a 30 an, 35 an. Ou kite lakay ou pou kisa pou travay. Li di anpil. Men jenès lè n kite lakay nou konsa, aprann yon bagay. Aprann yon bagay nan peyi blan an. Ok, l ap itil nou. Aprann yon bagay. E m gen anpil ti enfòmasyon m pral vin pote pou jèn Chili yo tou, k ap fè yon travay ekstraòdinè. Medam yo pa konplike, m felisite medam yo pou sa. Mwen felisite medam yo pou sa paske medam yo montre w yo pa konplekse lè m ap gade sou TikTok, medam yo sou nechèl, y ap keyi fwi, y ap fè videyo. Bravo medam! Felisitasyon! Lontan lè medam yo te fenk vini yo te konplekse vrèman. Men jounen jodi an pa gen konplekse. Ann voye konplèks ale. Ann chèche pou n wè kòman nou ka gen yon vi pou n ede fanmi nou. Fwaye ke nou pral genyen pou n pa soufri pou yo. Paske chak jou k pase se granmoun w ap granmoun. E lè w pa fè kò an travay pandan w jèn, lè w rive nan yon nivo, pitit ou pral mande w, papa kote w te ye? Ok? Kote w te ye? Kisa w t ap fè? Se sa yo pral di. Jenès Ayiti m yo. Nou wè nou pa gen dirijan k ap panse pou nou. Lè w ap gade Karis, yon komin, avèk yon awondisman pa ka gen wout. Chak nèg ki vini yo, yo pran pati sa pou fè kanpay, yo pral fè wout, wout pa janm ka fèt. Jiskilè n ap gen yon peyi? Hein? Lajenès, an nou panse. M panse ti grenn ki Brezil, Chili, Sendomeng, yo wè bèl bagay, yo wè bagay, e yo tout ta anvi lakay konsa tou. Tout dirijan nou yo vwayaje, yo wè kòman peyi fèt. Men nèg yo pa renmen lakay. Nèg yo pa renmen lakay vrèman. Se yon kesyon de plen pòch ale. E nèg ki ta vle fè yo, e se nèg sa yo pa ka pran pouvwa paske nèg sa yo pa gen lajan. Se la pwoblèm nan ye. Jenès lan, lè nou pral vote, an nou panse. Kòman pou nou vote? Pou nou wè kòman Ayiti ka chanje, kòman n ap gen yon demen miyò. Pou nou wè. Paske dèfwa, bagay yo di, bagay yo grav. Paske gon peyi k pap janm bon. Si w ap nan konplekse, lavi ap pi mal pou ou. E menm vòlè ou ka rive al vòlè. An nou panse pou n wè kòman n ap ka etire bagay sa lakay nou. Konpleksite. Se te yon plezi pou mwen pou m te vin fè yon ti pale avè w. N ap retwouve n nan yon lòt videyo ankò. Se te zanmi w. Mèsi. Babay. Non chanèl lan se Venel Altidor. Pase ban nou love lan silvouplè.